Ke sitou si moun nan dwat, li pa ka ret anndan prizon, prizon ap cho, l ap pran dife, li pap ka ret ladan l. Bloke Matisan avèk lòt kote yo. Poukisa yo pa bloke Matisan avèk lòt kote yo, se sa? Yo pap janm al la. Matisan yo voye yo ale. Yo pap janm rive Matisan, yo pap janm rive anba mòn kabrit. Paske yo konnen y ap jwenn a zo grann yo. Si yo konnen Bwa Kale te gon 100, 200 manchèt la, ou t ap wè yo t ap di w lame ti manchèt la sou kanal la, yo pa t ap kole la. Paske yo konnen lè yo rantre, distans pou yo sòti, yo gintan koupe wout la, barikad mete, tonbe nan tou tchòk, tèt koupe, yo pa t ap vini, yo t ap di lame ti manchèt la nan lari a. Men yo wè se yon ekip abitan k ap travay, y ap wè si y a zonbifye l pou n fè dyaspora voye kòb ban yo, wayan mesye. Travay n ap vin travay pou n fè lajan sa yo. E pa negosye m pral negosye kòb pèp mwen an. E pa mwen negosye m pral negosye kòb dyaspora a. Paske sa nou te pran, nou pran l deja. Kite pèp la travay ak sa. Sa se pou pèp la yo voye, kite pèp la travay. Se sa Jovenel Moïse te di nou. Ti rès la e pou pèp la. Kite pèp la travay kounye a. Paske jan nou prale la, m wè se bare n ap bare ti rès pèp la. Pou grangou touye l. E sonje byen. Se de kò k genyen la. Nou konn se de kò. Nou konn se de kò k ap mennen la. Tout moun konn sa. Si gen de relijyon, ou ta ka di katolik, pwotestan? Non. Tout fon sèl kounye a. Katolik ay nan pwotestan, pwotestan ay nan katolik, paske tout chodyè a vire kounye a. Gen de kò k ap mennen la aktyèlman la. Viv Ansanm, Bwa Kale. Se swa w nan Viv Ansanm oubyen w nan Bwa Kale. Klè. Klè! Pa gen de wout pa bwa. Swa w ekip Bwa Kale oubyen w ekip Viv Ansanm. Paske se nou k ap konbat pou Ayiti delivre a. Paske, ou wè nèg Viv Ansanm yo. Se nou k fin ba yo zam nan. Ou pa wè sa yo di w? Yo di w zam nan vire kont se Libanè yo. Ke vle di moun ki te ba yo l yo. Oke? Mwen, manchèt mwen an p ap vire kont dyaspora. Manchèt mwen ap vire kont latè pou nou fè l fè manje. Si ou menm ou vin pase anba zèb la, sa se ou menm. Men nou pa gen pou nou fè vyolans. Nou pa gen pou nou fè aksyon. Nou gen pou nou chache manje pou nou met nan vant nou. Nou gen pou nou plante yon pye bannann pou nou met nan vant nou. Nou pa gen pou nou fè vyolans. Men mesye leta yo, aprann sispann fè moun al gang. Aprann sispann al fè moun fè bandi. Se nou pou ankadre ti jèn yo. Paske twòp ti jèn ap gade nou. Twòp ti jèn ap swiv aksyon nou. Ti elèv ki fini, ki rive an reto filo yo, sa nou di yo aprann. Men se yon kantite wi m gen nan men m la a, nan jaden an. Men gen yon maten an k vini, m ap gad vizay ti jèn nan. M di, bwa, ou konnen la, mèt la, ane a la m pral nan reto. M pa ba w manti, m poko wè kòb la m al nan reto non. M di a men ti jèn. Jere may ou. Jere m sante w, e fè ti pa kraze ti kòb ou, rantre nan ti sòl ou, chak lè nou peye w yon 500 goud, yon 1000 goud, mete l yon kote, sere l, menm ke se valiz la w ap pran, Bondye ap montre w kòman w ap fè, l ap voye yon moun sou wout ou, l ap ba w soulye a, Bondye ap voye yon moun sou wout ou, l ap ba w dokiman yo. Men, si m te gen nan men m, ou konn sa m t ap fè ti jèn nan? M t ap peye ane lekòl la pou li, m t ap peye yon plas inivèsite pou li. Demen si Dye vle, ti jèn sa pa t ap al kenbe zam. Men ti jèn sa lè fin aprann lekòl sa pou l kanpe wè l kanpe devan òdinatè mesye pou l ap ekri epi grangou ap manje l. Ou konnen blòdè ap jwenn bò lari a la lè l sòti. L ap di, yo men ki kòb w ap fè la men? W ap fè lè w ap plat men. Men bon bèl monch la frè, an nou fon sòti papa, n ap vin ak kòb tande frè, yon bòs m pral bay sèvis la wi. Ou konprann konnen li pral bay bòs la sèvis la. On 2000, 3000 dola. Li di l pral bay sèvis men ou konn si l pral jwenn sèvis li menm? Jan pèp sa a kanpe an vyolans la, ou konn si l prale l ap tounen li pa pran nan bwa kale? Hein? Ou konn si li pa pral pran nan bwa kale nan peyi a? Men jodi a, an nou fè ti jèn nan viv yon lòt peyi. Leta peyi m nan, an nou fè ti jèn yo viv yon lòt peyi. Tankou moun, nou vwayaje mesye. Nou vwayaje. Nou vwayaje! Teriel Telis, èske w pa wè bagay sa yo, travay Bwa Kale ap fè a? Ou pa wè l? Sa w di nan sa? Bwa Kale yo di w ap byen pale wi. Sa yo di nan sa, mesye? Gen anpil moun k ap mete bravo pou ou la. Oh! Men mesye! Nou gen Ti Djo Konnen ki di Bwa Kale w ap byen pale la. Paske, Ti Djo Konnen, ou konn sa ke m ap gade? Se lè m ap gade jodi a, nou gen yon kantite ti jèn ki gentan gaspiye deja. Pou ti rès sa k poko gaspiye yo, nou ka entegre yo o nivo de kiltivatè, kòman nou ka fè yo aprann yon seri de bagay pou nou ka sove yo. Jodi a nou pa jwenn leta kanpe avèk nou pou nou sove ti jèn sa yo. Sa nou di n ap fè? Eske n ap fè peyi la? Bon si yo t ap fè peyi, eske yo te ka prezante figi yo la? Figi leta pa t dwe la jodi a. Pa dwe sa pa pou leta, moun k ap travay, figi leta sa, sou, gade figi nou mesye ki kare la jodi a, nan kisa nou met figi nou la mesye, nou pase figi nou tankou son labou mesye. Pran figi tèt nou mesye, leve tèt nou mesye. Tankou tout nèg sa yo ki te parèt sou tè a, e son jaden ki chaje kamera. Bon, kounya, kòman w pral reprezante w lè w rive devan manman w oubyen paran w oubyen vwazinay ou k ap gade w ki te sou rezo sosyo sa a, k ap gade w ki sot fè entèvansyon nan tè k ap fè manje? Lè y ap poze w kesyon la, sa w pral di? Ki kesyon w pral reponn? Se kesyon sa m ta renmen. Ki kesyon w ap reponn? W ap travay avèk yon patwon, ou kite pèp la. Ou kite pèp la, ou pran yon patwon. E ou konnen byen ou pa. Nou te wè sa k te rive Jovenel, mesye. Nou wè, nou wè, nou wè patwon pa ka sove, yon de grenn chèf pa ka sove patwon ankò. Malgre Jovenel ki te full sekirite wi. Gad palè tout kòtèj t avè l wi. Nou wè i mouri. Sa l ye? Nan lè lè vin pale pou pèp la, i vin pale two ta. Men jodi a mesye, lè n ap vin gade yon bagay byen nan peyi a, mesye, an nou aprann konnen byen, se pa Lawousi, se pa Kanada, se pa Lafrans, se pa Ozetazini, se pa Boston, se pa Nouzèje, se pa Sendomeng k ap vin sove Ayiti. Alò moun kap rele nan telefòn, moun kap rele m yo se pa mwen menm pou nou rele. Alò m live sou paj la, m wè plizyè moun ap rele m, se pa mwen menm pou nou rele. Se sou nimewo Rodlens la. Se sou nimewo Rodlens la pou nou rele. Donk se pa mwen menm. Donk se sa ki fè nap wè. Nimewo a se plis 509 44 42 35 80. Bay li ankò. Plis 509 44 42 35 80 se sou li pou nou rele. Se sou li pou nou rele. WhatsApp oubyen apèl dirèk. WhatsApp oubyen apèl dirèk. Se plis 509. Wi, plis 509 44 42. 44 42. 35 80. 35 80. Plis 509 44 42. 42 35 80. Alò se nan nimewo sa pou nou rele. Donk si nou ap rele m, nou pral fè moun yo pa tande son ki anba live la. Ok, pa fè sa guys. Banm di nou yon grenn bagay. Mesye Garry Conille, jodi a map di w yon bagay.